It's not a game, it's a rich thing. Ou poko fè renmen? Mwen menm, gon bagay moun yo di, pèdi, m poko pèdi. E ti kabrit yo mwen moute sou yo, yo boure. Sa w konn ap fè sou do kabrit yo? M wè lòt la vole nèt. Bou, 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 bou. Mwen vole. Ou fin pran kabrit moun yo? M pa renmen kabrit. Mwen renmen kabrit. Bèl ti gason konsa pase mizè. Kot fanm ou menm? Ak kiyès w ap viv? Avèk moun isi, anpil lajan, kabrit, bèf. Ou pa konn ni manman w ni papa w. Yo jete w, yo mete w yon kote. Mwen pran l sou kabann mwen la. Ak madanm li? Wi, mwen moute sou kabrit. Li rele bè, bè. An men li pa respekte w lè l ap jwe a madanm li pou l di w sòti. Non, mwen pa vle kabrit. Ye, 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 mafya. Ap fèt la. Ki jan w kontan konsa, papa? Ay, w ap fè bèl bagay. Bon, nou pa te envite m nan konkou sa. Ou konn kiyès mwen ye deja. Epi m byen apresye w wi, pou jan w pa maledve a. Sa vle di m vle zanmi w. Non. E pa ti nèg sa sa? Yo! Sa k gen menm? Pa ti kabrit la pou m ba misye chaje, m pa konn rete kòm sa chaje kabrit yo deja epi misye vin kanpe la menm. Pandan se yon moun li ye menm jan ak tout moun, poukisa w pale avè l konsa? Men non, fò misye ka chaje kabrit yo pou papa m. Sa k gen menm? Ou ta chaje kabrit yo deja menm? Ou pale avèk moun nan twò di. M pa te tonton m al chanje kabrit yo. Yo al chanje bon men pa m sot di konsa laba talè li pase laba li pa wè kabrit yo chanje yo pou nou di m konsa w te chanje yo. Mwen toutan m wè n ap moute sou kabann n ap n ap mwen m tou mwen toutan m sou do kabrit. Se sa w bezwen fè tou? Ou non w bezwen fè sa tou? Cheri ann ale tande kite vòlò a ka pale. Kisa? Ay mwen gen kòb bay papa m gen lajan bay. Sa e li m vle. Li w vle? W a toujou ret ansanm avè l, w a toujou ret ansanm avè l. Nou mèt ale li m vle. M kote moun nan vini l ap vin rale men mi pral ansanm avè m. Lè w jwenn m ap pale avè l. Ret avè l, l ap toujou rete nan mizè. Mèsi. Non, non. Ah, piga fanm nan fo nimewo l ba ou non, medam yo e mès yo e papa. Pandan se t ap di sa, m pran nan kou sa deja. Pandan l ba w nimewo a, ou pa tou rele l? Non, m pa t gen kas sou telefòn. Ou prè nan fo nimewo. Cheri, yo, frè sa k genyen? Oh, cheri, sa k genyen nèg? Yo, sa k genyen menm? Dat nou pa wè menm. Ah, ou konnen kolòn. Sa k genyen? A ki mò sa menm? Yo, m pa konnen misye pran fanm nan tout bon. Mwen chèche nan zòn nan menm. Pa anyen menm. On fo nimewo ba ou wi monchè. Bon. Oubyen fo nimewo bon nèg misye pran fanm nan ap vire li ap pral m pa santi l ap pral avè l wi menm. Men sa m te di a, men sa m di a, m fèk ap di misye sa la. Non, e pa kesyon pa jèn jan. Fanm nan se fanm andeyò li ye. Misye se yon nèg andeyò k ap gade kabrit. E nòmal. Ah! Depi avè papa m misye ap travay deja. Menm kabrit li pa renmen chanje. M ap m kanpe m ap pale ansanm avè l misye deja chanje kabrit fanm nan. Fanm nan gen dwa avè l la poutèt se kabrit yo. Li ka pran lèl kabrit yo vre. Sa k ap mache konsa. Ah! Nèg sa pa janm gon fanm serye non. Se pa. Kabrit se abitye taye wi. Sa fòkè, sa fòkè, sa fòkè. Ey, nèg andeyò tou papa, yo gon bagay sou yo, y al kay. Sa k pi gou a, sa k pi gou a, fanm nan se pa avè misye, li kabrit li menm. Bon pou lè kilè sa menm pandan m pral, m ap desann nan bouk la anba, m wè misye men tande yon kabrit ap rele. Koulye a mwen m lè m pwoche konsa, m wè se yon lòt kabrit ki rele, lè m gade men se misye ki dèyè m. Se mwen, mwen pa nan bagay sa, mwen se misye ap parèt la, mwen pa ladan. M pa avè l, se pa ou ki di. Ou ki di. Li ka ban m kou? M pa konnen, ou ki di. Alò misye di konsa, misye pran m ba l pran fanm nan. Li pran. Mwen m gen nimewo, m pral rele. Fo nimewo ou gen mwen. Bon rele l la pou nou wè. Rele, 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 rele nan fas mwen la. Fo nimewo pran. Yon fo nimewo yo ba w. Mwen m di w pa jènjan. Yo, sa k gen menm mwen m ap lage, ou pa jènjan nan zòn nan vre menm. Yo fè sa k gen m kraze bal sou, m kraze bal sou. Mwen pale deja, frè. Oh, fanm ban m nimewo l konsa lòt la vin di yo di m pa la bon. Ki pa la ka pran nan fanm nan? Sa m wè a? Se sa menm mwen. Men se sa misye pran sou fanm nan, mwen m pral kay bòkò, misye fanm pran sou fanm nan pral. Mwen ap pran fanm nan pral la bòkò. Gade byen. Pa gen nèg k ap fè yon pakèt bagay, y ap di yo gen kòb, yo pral kay ougan, yo jènjan, mwen, e mwen gen kòb, bon mwen renmen bòs, e bòs zòn nan m ye mwen, m ap wè kiyès k ap gen fanm nan. Bon m gen kòb, gen fanm ki mache san kòb? Ah ah! Nèg sa yo poko ladann la papa. Kite la papa. Monchè, nou pral soti la wi. Ou konnen, n ap fè ti priyè avan ke nou soti. Fèmen je nou pou nou priye. Letènèl, gran Dye toupisan Papa m nan, ou menm ki merite glwa, lonè, lwanj, ou menm ki merite egzaltasyon Papa m nan, nou pral soti la Senyè Papa m nan, nou remèt jounen an nan men w Jezi. Ou menm Senyè ki konn kontwole moun, ou menm ki konn dirije, ou menm ki konn pote moun sekou Senyè, tanpri Papa, nou remèt jounen sa nan men w, nou remèt gwoup sa nan men w Senyè Papa m nan, tanpri, tanpri Jezi m nan, kontwole nou, pran swen de nou menm Jezi m nan, pran swen de nou Letènèl dèzame, pa kite nou pou kont nou Senyè, pa kite nou pou kont nou Senyè, akonpanye nou Jezi m nan, nan nenpòt jan nou ka ye Senyè m nan, nan nenpòt jan sa te ka ye Senyè, pran kontwòl nou Senyè, rive avèk nou kote nou ka ye an Papa m nan, tanpri Senyè, mwen pa priye w pami moun ki bon paske m pa bon, men mwen priye w nan non Jezi pitit ou an te voye vin mouri sou kwa ti kalvè pou mwen. Amèn. Di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Di Senyè jounen an nan men w. Bon. Pase yon bon jounen, ok? M ap vini. Kote mwen l ap priye, m pa konn sa l ap fè a mwen. Mwen gen foli levanjil, mwen m pa levanjil mwen. Mwen e kabrit mwen, m konnen avèk bèf mwen mwen. M ap tann lè l vin pita mwen konn kisa l ap fè a, kisa l ap fè. Bagay sa yo. M ap tann li. Waw! Bò isi a menn bèl ti kote li menn, ou pa ka jwenn pèsòn moun menm. Mesye menm fi pa ka vin ap pase bò isi a menm. Oh! Se Oh Jezi, voye youn pou mwen non Jezi. E ou konnen Jezi, w ap voye moun sou. Mwen kanmenm. Oh! Madmwazèl! Oh, vini. Wi, mesye, m ka ede w? Bèl moun, mesye. Dat m ap chache yon bèl moun la, Bondye, papa. Bondye beni w. Amèn, mèsi. Ay. Salut. Bonswa, mesye. Bon, isi w abite, cheri? Devan la, wi. Oh. Bon, m pa tann dat m chita la, m ap panse pou m wè si m te ka jwenn yon moun ap pase sou mwen, m pa janm wè l, m pa janm wè sa menm. Se vrè non? E bon, non pa m se Papa Lavi. Mwen se Sè Clara. Oh, Sè Clara. Ou fè lapè avèk Kris deja? Bon, m poko fè l non. Men m poko jwenn moun. M poko jwenn moun pou m ta fè lapè. M ta renmen fè lapè avèk Kris, men m poko ka jwenn moun. Poukisa w pa remèt Jezi lavi w epi l ap fè w kado yon bèl moun, yon moun k ap nan gou w epi k ap nan volonte w? Bon, kòm m kwaze ansanm avè w la, m panse si se Bondye ki pran swen mwen. Non, men mwen menm pou tèt pa m, mwen deja gen yon moun sou chemen m deja. Men ou menm ta eseye priye Bondye pou Bondye fè w jwenn yon lòt moun. Ban m di w, sè Clara, bon, pandan se ke moun ou di w gen sou chemen w lan, li pi bo gason pase m, li pi byen kanpe pase m? Bon, nou p ap chèche bo gason, men n ap chèche yon moun ke w vle epi Bondye vle l nan lavi w. Nou p ap chèche. bèl gason, tout bagay sa yo se vanite. Bon, kòm m wè ou pa deside, pwochèn fwa n a rankontre ankò, ok? Ebyen, ok. Pòte w byen. Ou menm tou. Ke Bondye beni w. Amèn. Ah, ou pa vle m gen, m ap gen manzè nenpòt ki jan. Fò m gen manzè kanmenm.